Bonjou, bonswa, e salut. Sa pral depan de lè w ap swiv videyo sa. M pa vin pale anpil, men m jis vini pou m di 2 mo de peyi m, de sa m santi e de sa m wè e sa m ap viv tou. Peyi a kraze. Mezanmi moun yo, pèp ayisyen, peyi a kraze, peyi a fini. Grangou, lamizè, tribilasyon, tout nan kò n. Sa vle di, ou leve maten, ou leve maten, ou pa menm, ou pa espwa. W ap jwenn 50 goud pou achte yon pate. E pa gen pate 50 goud ankò. Kounye a pate vann 100 goud. Hein? E ou pa ka jwenn 100 goud la pou achte l. E ou ka achte pate a pou 100 goud la, sot la rive la epi yon lòt moun kenbe w li pran l nan men w. Paske grangou a rèd, lamizè a di. Ensekirite agoch, ensekirite adwat. Tout kalite pwoblèm nan kò pèp ayisyen. Tout enstitisyon yo kraze. Lekòl kraze. Lekòl pa fonksyone, sa a fini. Paske imajine w byen, Senmak gen lekòl, Okap gen lekòl, hein? Akayè gen lekòl, Monwi gen lekòl, hein? Okay gen lekòl, Jeremi gen lekòl, Matisan pa gen lekòl, hein? Laplèn pa gen lekòl, hein? Site Solèy pa gen lekòl. Bon, ann serye. Parèt nan sant de Kafou plen timoun, e tandiske timoun sa yo e timoun ki lekòl, pwoblèm ensekirite rann ke y al, yo nan mawon, y al kache yon kote. Sa vle di pou moutre w ke lekòl la fini li menm. Legliz p ap fonksyone. Legliz p ap fonksyone. Hein? Legliz p ap fonksyone. Ou pa ka leve yon bon samdi maten, yon bon dimanch maten pou di, m pral legliz. Pwoblèm ki, ki pwoblèm ki se poze? Pwoblèm ensekirite toujou. Legliz m ap vin sou ou wi, m ap vin pale avè l. Men ban m kontinye. Konprann? Bon, menm ata bagay biwo leta pa fonksyone. Hein? Tribinal pa fonksyone. Lopital pa fonksyone. Bon, nou pa konnen anfen kisa pou n fè. Hein? Nou pa konn kisa pou n fè. Atis yo menm, souvan ou konn tande Tropicana ap jwe Senmak. Ou konn tande Septen ap jwe. Ou konprann? T-Vice ap vin jwe, Djakout ap jwe, ou konprann? Nu Look ap vini. Kounye a pa gen bagay sa ankò. Tout atis fin pè, djaz yo pa pè, paske yo pa vle pou yo kidnape yo, ou konprann? Pou y al peye milyon, enben tout rale kò yo dèyè, sa k al rete an Repiblik Dominikèn, konprann, ap konstwi Sendomeng, se nòmal, se konstwi y ap konstwi l. Paske yo depanse kòb kote yo ye a. Konprann? M pa kont sa. Men kanmenm, mwen menm m pral di yon bagay. Ni atis yo, ni legliz, dirijan legliz yo, nou mechan. M pale avè nou la, mwen menm se sa m vin di nou la. Nou mechan. Paske imajine nou byen, legliz, nou konn sa legliz reprezante. Nou konn sa legliz reprezante? Nou konn sa l reprezante. Ou pa konn sa legliz reprezante? Ou menm ki se moun legliz, ou menm ki se pastè legliz, predikatè, dyak, ou pa konn sa legliz reprezante? Ou konn sa l reprezante. Ou menm atis tou, ou pa konn kisa ou reprezante pou sosyete a? Hein? Ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa w vo wi nan sosyete. Men, si atis yo met vwa yo ansanm, hein, atis yo met vwa yo ansanm, tout atis, tout djaz, yo di bon, y ap revandike, y ap kanpe pou pwoblèm ensekirite sa a, hein, pwoblèm lamizè sa a, pou l chèche wout li. Ann serye, si n vle. Kòm kounye a gon avantaj, kounye a se nou wè kòman n fè kòb. Nou pa gen pwoblèm si yo pa rele nou vin jwe. Yo pa, nou pa gen pwoblèm. Bon lòt bagay ankò. Fout, m pa konn depi kilè foutbòl jwe nan peyi Dayiti. Chanpyona nasyonal pa ka jwe. Bon, jwè foutbòl sa yo, se foutbòl yo te konn ap jwe pou yo antre yon ti kòb. Pou yo degaje. Bon kounye a kisa yo fè? Mwen m ta renmen konn sa yo fè. Pa gen travay, pa gen bèt nan peyi a. Kisa yo fè? Tankou jwè foutbòl sa yo, kisa yo fè? Hein? M sonje lontan mwen menm. Hein? Lè m pral nan match, hein, chanpyona nasyonal, m tout kote, depi w tande jou dimanch pral rive, wikenn nan pral rive, m ap prepare m pou stad, m ap prepare m pou Mibalè, m ap prepare m pou Leyogàn, m ap prepare m pou Gonayiv, hein. Lè w tande yon vyolèt resin nan stad Sylvio Cator, lè w tande yon tanpèt vyolèt, hein, swa Pak Level oubyen nan stad Sylvio Cator, hein. Ann serye. Resin Baltimore nan stad la. E bagay serye nèt. Bon kounya la, depi kilè, depi kilè w viv on tanpèt Baltimore? Depi kilè w viv on resin vyolèt? Hein? On aigle nwa? Resin. Depi kilè w viv sa? Kot resin de Gonayiv? Ann serye. Nou kraze peyi a, men nou tout nèt omwen kanmenm nou gon bagay ke n te ka fè. Ann kole, kole vwa nou ansanm. Hein? Kote asosyasyon spòtif, hein? Kote yo? Kote moun ki responsab foutbòl nan peyi a? Foutbòl fè 1 an, li pa janm ka jwe. Sa jwè foutbòl sa yo viv, sa yo manje? Mwen m ta renmen konnen. Sa yo manje? Bon, legliz m sou ou kounye a. Bon, imajine nou byen. Nou se legliz. Nou se legliz. Nou chwazi kite peyi a jan l ye a. Nou pa di yon mo. Nou pa di yon mo. Sa vle di ke peyi ap fonksyone. Peyi ap fonksyone, tout bagay ok, bagay sa yo, sa vle di anyen. Sèlman, nou gen dwa pa pale jodi a, men lè pou n pale a, n ap pale wi. Nou gen dwa pa pale jodi a, men lè pou n pale a, n ap pale. Men Jezi wè nou. Legliz yo avè nou wi la, Jezi wè nou. Paske nan jan n kite peyi sa ap fini an la, Jezi wè nou. Jezi wè nou. Paske si legliz, legliz sèlman te ka met peyi a sou ray. Legliz sèlman wi. Si tout legliz nèt, tout, hein, si tout legliz kanpe, hein, valè legliz ki genyen. Legliz nan tout 4 kwen wi, nan peyi a. Li parèt nan tout ti kwen legliz wi. Hein? Si tout legliz te met tèt ansanm, yo peyi a t ap soti kote l ye a. Legliz ki, e legliz ki bloke peyi a. Konprann? Legliz, atis yo. Wi, pase nòmalman, pase nou pa janm di anyen, nou pa janm pale. Hein? Moun k ap fè foutbòl an Ayiti, nou bloke peyi a. Pase nou, pase bagay la bon pou nou. Si l pa t bon pou nou, omwen kanmenm nou t ap leve vwa nou pou n di l pa bon. Bon, mwen menm se sa m te vin di nou. M pa gen anyen m ap di ankò. Men legliz, m ap di w sa, chay la tonbe sou do w. E Jezi wè nou. Nou menm moun, nou menm pastè legliz, dyak legliz, nou menm k ap dirijan legliz, m pa konnen. Konprann? Pwotestan, advantis, m pa konnen. Katolik. Bon, vodouyizan menm, menm sa menm m pa tande l menm. Bon, yon lòt ankò m t ap bliye. Vodouyizan. Kote yo? Toujou ap fè jèn ginen tout kote. Konprann sa m di w? E tout kote pye sen, kote sen an ye, fèt sen an ye, e fò yo la. Bon, kounye a la, èske y al nan pye sen toujou? Mwen m ta renmen konnen si vodouyizan yo al nan pye sen toujou. Èske yo fè fèt fen dane, konprann, lè bòkò yo ap fete, bagay, touye bèf, touye kabrit, touye sesi. Èske yo fè bagay sa yo toujou? M pa ret kwè sa. Sa vle di nou pran peyi a, nou pouri l, nou kraze l, nenpòt sa k rive a la. E nou pouri l, menm lè pa nou k bay, ki fè sa k ap fèt. Men kanmenm, paske nou asepte, nou asepte avèk li, li fè nou byen. Vodouyizan kote w ye sa m di w? Avè nou m ap pale. Sa vle di nou peyi a bon. Antouka, m ap tann nou, m ap tann nou. Ou menm k ap swiv videyo a, m ap tann mo pa w pa yon kòmantè. Mèsi. M p ap rete non m ale. Men, legliz, m di w sa ankò, Bondye wè w. Bondye wè w.